Ay. Epi degaje w soti wi. Ou tann mwen oh. Abiye long pase, pase, pase pan. Ou pap soti? Sa w gen la? Oh. Mache. Tann. Sa w gen la? Enben m ap tann ou. Lè w fin fè stil ou a di m. Ah, sa k pase w la? Ou pa konn poukisa m fè sa. Poukisa? Yèswa. Yèswa? Sa k te gen yèswa? Ban m koze non. Menm lè w wè m te pran pòz m move, m t ap fè kapris. Li te bon. Li te bon epi w ap ban m ti may. Ah, nou wè nou menm fanm, ti gason pou swiv nou. Gason yo k ap wè. Ou renmen bagay la w ban m ti may. Ou rive yon kote, ou fache, ou fache, apre sa, mò a pa bat menm. M konn se mouri w mouri nan menm wi. Ah cheri, bèl la te twò bon. M pa t ka montre w li te bon. Ah, fomi pa konn manman ba sak sik vre. Antouka cheri, ou wè depi l ap kontinye konsa, N ap antann nou. N ap antann nou, a vle di pou n grandi relasyon an? Wi! Ah bon, se ou k t ap fè, se ou k t ap fè rizib depi nan maryaj la. Tout bagay te deja oke. Gade kòman ou ki t ap met ap mare w, ou byen fre. Gade yon bèl ti mayo sou ou, bèl ti pantalon, bèl ti kònvès nan pye w. Alò dans sa cheri, haa! Gad lajan, gad jan m ap danse anndan rad yo. Mwen gen de bèl, sèl bèl sa yo mete menm. Yo bon, yo bon. Wi cheri. Mwen gen nenpòt 4 andedan. Ah, se pa fòt mwen cheri, depi m piti m gate. Kòman ou fè? Hein? Kòman ou fè bèl sa? Paske m wè ou plen yo. M plis renmen met ti kònvès, depi m piti m gate. Gen ti bagay pla m mete, aprè sa. Ok. Ebyen cheri, nan kay kapab men mwen fin ta. Wi, kay la pa lwen? Li pa twò lwen non. Ebyen n ale non. Bonjou papa. Oh oh Chichi depi yèswa mwen menm ak manman w ap chèche w yèswa w pa dòmi nan kay la kote w te fwank ye Chichi maten an se nan radyo manman w ay bay anòs mòtye pou yo al fin a jwenn ou wi. Bon, lepè, prezans nou isi a se pou nou ka eskize w pou sa m pral eksplike w la. Kòm ou ka remake Chichi akonpanye, ebyen m ap di w dezòmè, Chichi ou te konnen ki te nan kwen kay w selibatè a, Chichi pa selibatè ankò, Chichi marye. E moun ou wè ki akonpanye Chichi a se mari Chichi, Mesye James Fòkè. An li marye? Wi, Chichi marye. Ebyen, dezyèm rezon ki fè nou pase kote w la, piske ou konnen depi de moun marye, yo vin fè yon sèl kò. Ebyen, nou pase la pou nou ka pran rad Chichi, dezòmè pou Chichi ay viv kay avèk Mouchay. Kòman, rad yo vin chache la? Wi, lepè. Dezòmè Chichi pral viv ak Mouchay. Se konsa? Ban m di nou yon bagay, jèn gason. Mwen se yon jèn fi m genyen. Poutèt sa m redi di pou m fè ledikasyon. M pa gen yon ti zannimo ki nan kòd, ki ta kase kòd pou antre nan jaden vwazinay, pou vwazinay ta pran li ta mennen li nan pòs. E dezyèmman, w ap remake m pa abite Polopwens. Mwen abite andeyò. Sa vle di, m pa viv nan lari Polopwens, kote pou kidnapè ta jwenn pitan m, pou yo ta kidnape y. Jan m konprann la, se yon maryaj kidnapin ou fè sou pitan m. Sèl sa w ap fè pou mwen, silvouplè jenn gason. W ap dekèlpi w devan pòt mwen an, epi w ap kite Chichi, lè fini, w ap al ansanm ak maryaj kidnapin ou an. Oh. Sa vle di, m ap ale kite Chichi. Wi, w ap ale kite l. Madanm pa m nan? Wi. Ok, ban m di w yon bagay, Dadi. Sa vle di, rad maryaj, mache chache marenn ak parenn nan tout peyi a, lwe legliz, chèche timoun pou pot bag, prepare kay, achte bèl sandal, ay kay, e kòman yo rele moun ki bay fè bag yo? Òfyèv? Ay kay òfyèv pou bay fè bag. Achte Mercedes pou konbyen mil dola? A vle di, sa yo pa anyen pou ou. Yo pa anyen pou mwen. Se pitanm nan tout bagay pou mwen. E non sèlman sa, pou enèji m depanse nan trennen manzè anndan legliz, paske li pa t dakò, nan leve manzè met sou Mercedes, nan leve manzè met atè sou Mercedes, nan leve manzè ankò pou mete anndan vye bout kay la, e tèt 100 kò a lou. E malgre li fè tout, fè m fè tout redi sa yo, sa vle di li pa t renmen m. Nan aswè, aprè maryaj la, pou jan m byen jere manzè, ou pa bezwen etone Dadi, pou jan m byen jere manzè, li vin renmen m pa fòs. Kounya la ou menm ki s on senp vye papa, ou kanpe on sèl kou pou kraze ti relasyon m nan. Sa vle di tout sa m fè yo pa t anyen. Enben, m ap fè w konnen Dadi. 10 ti piti tankou w, 10 ti piti tankou w, p ap ka kraze fwaye m. Vini cheri. Kanpe la. M tande w pa renmen m pou pitit w la. M wè fò w renmen m pa fòs. Kenbe sa nan mouda w kolòn.